Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications, dit la parole de Dieu. Pour cette raison, l'Évangile La TV vous invite à une émission de prière chaque jour. Une émission qui a pour mission de vous aider dans la prière. Et soyez des nôtres. Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue sur votre channel, sur votre page Facebook, à l'heure de votre émission très spéciale, émission Edem Priye, avèk sèvitè ou, Frè Kensley Robert. Pa bliye m di w emisyon sa rele Edem Priye. Se yon emisyon ki la pou ede w dan lapriyè. Ou te fè priyè pou dòmi, ou te deklare ke tout sa k te kanpe devan w, yo te tonbe, paske w t ap rele Jezi. Jodi a ankò, nou pral nan yon lòt edisyon. Nou pral gen yon lòt edisyon kote nou pral lapriyè toutalè. Kote jodi a nou pral kanpe kont tout vye pawòl yo te pwononse kont lavi nou. Tout vye pawòl madichon ki te di kont lavi w, tout pawòl yo te di kont lespri w, tout pawòl yo te di kont destine w, tout pawòl yo te di kont fwaye w, tout pawòl yo te di kont ou menm, a tou lè nivo. A midi sa nou pral kondane tout vye pawòl sa yo. M ta renmen w dispoze, m ta renmen w disponib. Paske a midi sa, nenpòt jan sa ye, fòk pawòl yo tonbe pou aktive pawòl Bondye nan lavi w. M ta renmen w aktive lespri w. M ta renmen w dispoze e m ta renmen w disponib. S on tan k rive pou n plonje e kondane tout vye pawòl madichon ki te pwononse kont panse n, ki te pwononse kont pitit nou, ki te pwononse kont avni nou, ki te pwononse kont kèlkeswa sa n genyen. A midi sa menm, nou pral kondane yo, epi nou pral aktive pwomès Bondye nan lavi n. Pa bliye jodi a se samdi li ye, se wikenn li ye. Tout vye pawòl ou te resevwa pandan semèn nan, tout vye pawòl yo te di sou lavi w pandan semèn nan, tout sa moun t ap pwononse mal kont ou menm pandan semèn nan, tout vye enèji ki te degaje, tout vye fòs ki te akonpanye pawòl sa yo, enben a midi sa nou pral kondane yo. Èske w dispoze, en? Èske w disponib a midi sa a pou n al pwononse, pou n al kondane tout vye pawòl ki te di kont lavi w, kont pitit ou, kont madanm ou, kont mari w? A midi sa a, n ap revoke tout vye pawòl ki te di kont destine n, n ap revoke tout vye pawòl ki te di kont panse n, n ap revoke tout vye pawòl ki te di kont fanmi nou, epi n ap kòmanse aktive les bonnes paroles, les paroles de Dieu, les promesses de Dieu. A midi sa, prepare w, paske nou pral revoke, epi nou pral aktive. Bay mesaj la pou mwen. Se yon kesyon de revoke, se yon kesyon de aktive. Fè mesaj la pase non. Aktive non. Revoke non. Kite lespri w dispoze. Ogmante yon ti kras lafwa sèlman. Epi a midi sa, nou pral revoke, epi nou pral aktive. Prepare w. Prepare w. Yes, donk nou tounen ankò aprè entwodiksyon de emisyon an. Kote jodi a nou di nou pral priye kont tout vye pawòl yo pwononse kont lavi nou, kont panse nou, kont destine nou. Écoutez bien, mes chers frères et sœurs, dans la vie, chak moun gen yon dimansyon dotorite sou lavi de yon moun. Se rezon dèt ki fè kòmsi ke jodi a nou pran, kòm jodi samdi sa, nou pran inisyativ pou ke nou revoke tout vye pawòl ki te di kont lavi nou, kèlkeswa fason, kont fanmi n, kont pitit nou, kont madanm nou. Pawòl se youn nan zam ki trè fòt, ki trè pwisant, e ke anpil nan nou menm neglije l pafwa, paske nou pa vrèman konn dimansyon ki genyen lòske w pwononse yon pawòl. E fòk ou konnen ke lòske Bondye pral kanpe pou l di que la lumière soit, se la pawòl ke l te itilize. E lòske w li dans le livre de Jean, li di ke la parole a été faite chair, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. E l di ke pa gen anyen ki te fèt san lapawòl. Se di ke lapawòl gen yon dimansyon d'efficacité, e kèlkeswa tip de pawòl li ye a, bon ou move. Men nou menm nan kilti pa nou an, nou prefere inyore pafwa lòske yon moun di yon pawòl movèz kont lavi nou. Donk, e sa fè ke a midi sa, nou di ke nou pral revoke tout vye pawòl. Paske lapawòl, la kapasite ke lapawòl genyen, e nan yon dimansyon gen yon tip de pèsòn ki pwononse yon pawòl, li genyen valè pa rapò avèk yon lòt. Egzanp nou kapab konnen l an Ayiti, kòm kounye a nou gen yon premye minis, lòske l ka pwononse yon pawòl, l ap gen plis kapasite, l ap gen plis efikasite ke swadizan yon senp pèsòn ki pwononse l. Si l di ke la li deklare l se pou yo rann la lib, piske l pwononse l antanke yon chèf, antanke otorite, pawòl la gen yon kapasite. Antanke paran ki gen pitit li, lòske l pwononse yon pawòl sou pitit li, pawòl la gen efikasite paske se yon otorite ki pwononse l. E de menm tou anndan peyi a, nou konnen gen plizyè tip dotorite, gen dè otorite teritoryal oubyen sektoryèl, li kapab di li kap kanpe, ke nou konnen yo deja, li kapab pwononse pou l di nan zòn pa l la, moun pap pase. Efektivman, moun pap pase paske se yo menm ki di pawòl la. Donk nou menm a midi sa, nou di ke nou pran inisyativ sa nan emisyon jodi a pou ke nou revoke tout vye pawòl ki pwononse kont lavi nou. Jezikri pral kanpe pou l di ke nan Matye chapit 12, li di tout moun genyen pou jije de tout pawòl ki kap sòti nan bouch yo. Donk sa vle di ke pawòl la, li gen yon kapasite. Il y a la parole, il y a l'esprit ki akonpanye pawòl la, oubyen il y a l'énergie ki akonpanye pawòl ke ou pwononse a. Donk, e sa fè ke jodi a la, nou pran plezi pou ke nou di ke nou pral revoke tout vye pawòl ki pwononse kont lavi nou, kont pitit nou, kont fwaye nou, kèlkeswa sa ke nou genyen, ke pawòl, de pawòl, pawòl negatif te pwononse. Paske de menm ke pawòl pozitif la, pafwa l konn menm pran yon ti tan pou l akonpli, men lòske se pawòl negatif la ki pwononse, li konn ale avèk yon dimansyon. Donk, e sa fè jodi a, sou kèlkeswa baz, paske gen moun ki al pwononse de pawòl, e sa fè nou konnen nan kilti pa nou ayisyen ke nou konnen se madichon. Gen anpil moun k al pwononse de pawòl kont lavi yon moun, li fè yon tip dentèpelasyon oubyen li fè yon tip de rityèl. Li kapab fè l a midi, e a midi a nou si e sèten ke gen yon pakèt vye pawòl ki pral pwononse, men nou deja kanpe kont yo menm. Paske lapawòl li gen yon kapasite. E sa fè ke ou pral di ke la parole de Dieu li pli efikas qu'une épée à deux tranchants. Sètadi ke lapawòl gen yon kapasite. De menm ke moun nan konn pa bwose dan l pou l al pwononse vye pawòl kont lavi w. Li konn kanpe nan yon kafou, li konn kanpe nan yon andwa kèlkonk, epi l ap pwononse de pawòl kont lavi w, kont lavi pitit ou, kont lavi w. E sa fè, de menm tou, n ap egzòte a chak moun ki gen pitit yo, n ap egzòte a chak moun ki son responsab, ki son chèf de fwaye, ki son otorite, fè atansyon avèk pawòl ke n ap pwononse sou lavi pitit nou. Kèlkeswa w te konvèti, kèlkeswa w pa t konvèti, kèlkeswa pawòl ou di. Paske lanati menm, li obeyi pa la pawòl, paske se pa la pawòl ke tout a été créé. C'est une parole très forte que je dis en ce midi. En ce midi, c'est une parole très forte que je prononce. C'est une parole de connaissance et de sagesse de la part du Dieu vivant. Donk, sètadi ke lanati menm, li obeyi a la pawòl. Paske se pa la parole tout a été créé et rien n'a été fait sans la parole. D'où c'est par la parole que Dieu a dit que la lumière soit et la lumière fut. Et c'est par la parole ke l pral pwononse sur la mer pou di lamè se pou l bay tout tip de bèt. Se pa la parole ke l pral pwononse. Donk sa vle di ke gen de jan ou wè lavi w ye, gen de konpòteman ke w pa t genyen e ke w vin genyen, se pa rapò avèk de pawòl yo pwononse kont lavi w, de pawòl malefik, de pawòl ke n ka di nan langaj pa nou, de madichon yo pwononse kont lavi w. Donk, e sa fè a midi sa nou di ke se yon kesyon de revoke e yon kesyon de aktive. Nou pral revoke a midi sa tout vye pawòl ki te pwononse kont lespri nou, tout vye pawòl ki te pwononse kont destine nou, kont panse nou, kont kèlkeswa sa nou genyen, kont kèlkeswa byen. Paske gen de bagay ki pa ka pwogrese, se yon vye pawòl madichon te pwononse ladan l. Enben, a midi sa, selon nou sot gade dans le livre le psaume 147, li di konsa ke Bondye voye pawòl li sou latè e pawòl li kouri avèk vitès. Enben, m pral pwononse sou pawòl sa yo. Car il est écrit dans la parole de Dieu, dans le livre des psaumes, le chapitre 147, le verset 15. Li di, Il envoie ses ordres sur la terre et sa parole court avec vitesse. E sa k fè ke nan kreyasyon an, lòske Bondye pwononse pawòl li, li bay lòd pou limyè vini, epi pawòl la kou ak vitès, epi limyè vini. Ebyen, se sa k fè ke a midi sa, nou pran pawòl sa kòm kouvèti, nou pran pawòl sa kòm vèti, epi nou pwononse o non du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, kèlkeswa vye pawòl yo te di kont lavi n, kont panse n, kont destine n, se pou l plonje, paske se pou pawòl Bondye fè kous nan lavi nou. Se pou pawòl Bondye travèse panse nou. Se pou pawòl Bondye travèse zantray nou. Se pou pawòl Bondye pwononse. Gen de moun la, li pa ka fè pitit, se yon pawòl de madichon yo te pwononse sou vant li, pou di vant sa p ap janm pote pitit. Men anndan emisyon sa ke w ap tande jodi a la, avèk pawòl Bondye, amèn, ke nou jwenn nan le psaume 147, le verset 15. Epi kounye a, piske nou te di nou pral revoke tout vye pawòl, m ta renmen w aktive panse w, m ta renmen w aktive lafwa w, paske nou pral revoke tout vye pawòl dan lapriyè e nou pral aktive pawòl Bondye sou lavi nou. Donk, se meditasyon sa ke nou gen jodi a, nou kòmanse antre anndan pawòl Bondye ki di ke il envoie ses ordres sur la terre et sa parole court avec vitesse. Donk, pou ce faire, en ce midi, nou pral revoke tout vye pawòl ke yo te di nenpòt moun ki te di l la, paske l pa o pwofi de nou, e pou nou aktive les paroles de Dieu, e pou nou, au nom du sang versé de Jésus-Christ. M espere ke ou t ap edifye nan de twa mo ke nou t ap di sou kesyon de la parole e ke n ap gen pou nou kontinye sou li toujou, pou ke nou kontinye des enseignements sur la parole, paske la parole a une grande, une grande capacité pou ke li devye moun oubyen pou l fè moun reyisi. Si ou tande sa ou tande a, si ou tande l, ban mwen yon amèn. Èske se amèn legliz la? Èske se amèn pèp la? Èske se amèn moun k ap tande m nenpòt kote? Paske Dieu, il sait de quoi nous sommes formés. D'où on a lapriyè a midi sa. Éternel notre Dieu, notre Roi, le Père de toute lumière, toi qui as dit la chose arrive, tu ordonnes, elle existe. Au nom du sang versé de Jésus. Mwen prezante devan twòn beni w a midi sa, avèk tout moun ki gon plichon madichon sou lavi li, paske w te pwononse yon vye pawòl kont lavi li. Mwen prezante Pè Damou depi lè l t ap fèt, yo te pwononse yon vye pawòl kont lavi l, e pawòl sa te tou anbrase l. Sa fè lontan l ret nan kwen l pa janm ka reyisi. E sa fè lontan l ret nan kwen l pa janm ka pwogrese. Paske te gon pawòl ki te pwononse pa yon grann, pa yon gran matant, pa yon gran tonton, pa yon vwazen, pa yon kèlkonk moun kèlkonk. Men li menm li pa t ba l valè, li pa t ba l enpòtans, epi pawòl sa kouvri l, epi l fè l pa ka pwogrese. Pè Damou, gen de moun k ap gad vizaj li nan glas, yo wè l s on bèl fi. Men malerezman, lè moun wè l, yo wè l s on ti granmoun, paske te gon vye pawòl ki te pwononse kont lavi l. Enben, a midi sa, Pè de glwa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou vin pwononse lavi nou menm. Paske, chè Pè, ou di nan pawòl ou, tout moun gen pou jije. Amèn, se pawòl k ap soti nan bouch yo, de bon ou de movè. D'où pou se fè, Pè de glwa, a midi sa, anndan emisyon ki rele Ede m priye, ke w mete, amèn, pou moun ki ap tande nou aletranje, pou moun ki ap tande nou ann Ayiti, pou moun k ap tande nou partou dans le monde. Ou vini avèk emisyon sa, Pè damou, pou nou ede w lapriyè, car ou di dans la parole de Dieu, ou di nan pawòl ou, mais en toute chose, Pè damou, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Gen de moun, chè Pè, li eseye tout sa l eseye, men l pa ka pwogrese, paske gen yon vye pawòl madichon ki te pwononse kont lavi l. Enben, a midi sa, Pè damou, anndan pawòl ou, amèn, ke m met nan bouch mwen, mwen ame bouch mwen avèk pawòl ou, ke n sot li dans le psaume 147, le verset 15. Li di, ou voye lòd ou sou latè, e pawòl ou kouri avèk vitès. Enben, pawòl ou pral pwoklame ankò, Pè damou. Alléluia, amen, amen, tu es notre berger. Amen, le berger qui donne sa vie pour ses brebis. Anndan midi sa, Pè damou, gen moun kounye a menm, li fòse, li efòse l tout jan, men l pa ka pwogrese. Li efòse l tout fasèt, men l pa ka pwogrese. Paske gon pawòl ki te pwononse kont lavi l la. Paske gon pawòl ki te di kont destine l la. Paske gon pawòl ki te di anndan fwaye a. E sa fè vire tounen fwaye a ap kraze a. E sa fè vire tounen, amen, mari a ap rale kite l la. Se paske te gon vye pawòl ki te pwononse. Enben, anndan midi sa, Pè damou, akonpanye de la parole de Dieu, e nou vin deklare kounye a menm, nou vin dekonekte tout vye pawòl ki te konekte nan destine nou, nou chanbade, nou plonje, nou kondane yo. Nou, Pè damou, menm jan nou te di, nou revoke, amen, tout vye pawòl ki te pwononse, pawòl ki pwononse lè moun nan leve l pa bwose dan l, pawòl ki pwononse nan kafou, pawòl ki pwononse nan simetyè, pawòl ki pwononse nan andwa kèlkonk, amen, ki sèvi kòm yon madichon kont lavi nou, nou deklare a midi sa, Pè damou, yo kondane, yo plonje, yo kondane, yo plonje, yo kondane, yo plonje, yo kondane, kondane yo plonje. A midi sa, Sè Dye m nan. Amèn. Tout vye pawòl ki te pwononse, ki di n pap janm anyen, nou kondane l a midi sa, epi n aktive les promesses de Dieu sou lavi nou. Amèn. Tout vye pawòl ki di moun sa, li pap janm ka deplase pou l fè yon vwayaj, nou kondane l a midi sa. Tout vye pawòl ki te pwononse, moun ki deplase, l pap janm ka pase egzamen sa, nou deklare pawòl sa kondane kounya. Nou deklare pawòl sa derasinen kounya. Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, puisque c'est par la parole que la nature a été soumise, amèn, nou deklare par la parole de Dieu, au nom de Jésus-Christ, a midi sa, Pè de glwa m nan, amèn, tout vye moun yo te pwononse maladi sou li, epi sa w tande a l pa janm ka gen lasante, nou deklare gerizon au nom de Jésus-Christ. Amèn, tout vye pawòl, Pè damou, yo te pwononse, amèn, kont dam sa pou l di l pap janm ka fè yon vi erez, e nou dekonekte pawòl sa nan lavi l, epi kounye a nou aktive la parole de Dieu, paske se yon kesyon de, Pè damou, de revoke et de aktive. Nou revoke tout vye pawòl ki te pwononse kont fanmi nou, tout vye pawòl ki te pwononse kont lespri nou, nou revoke yo au nom de Jésus-Christ. A midi sa nou deklare les promesses de Dieu aktive nan lavi nou. Amèn. Kounye a nou aktive vitès ki gen anndan pawòl ou. Amèn, pou l travèse lavi nou au nom de Jésus-Christ. Nou deklare a lè sa menm, tout vye pawòl kondane, tout vye pawòl dekonekte nan lespri nou, epi nou kounye a menm nou plonje nou dans les promesses de Dieu, car il est écrit, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Et tout vieux malheur vient du diable, Père. Dans le nom de Jésus-Christ, nou plonje nou dans les projets de l'Éternel. Père, nou dekonekte tout vye pawòl yo, nou derasine yo, nou rache yo, e nou deklare la parole de Dieu aktive anndan lavi nou, les promesses de Dieu aktive nan fanmi nou, nan pitit nou, nan fwaye nou, nan travay nou, nan biznis nou, nan tout sa n gen nèt, paske nou kwè nan pawòl ou, paske pawòl ou ale ak vitès. E kounye a menm, nou deklare pawòl Bondye kouri nan lavi nou, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Èske w la? Kote moun ki te pwononse talè la? Gen vye pawòl yo te pwononse kont lavi w? Aben, apati de moman sa a, a midi sa nou deklare, nou revoke tout vye pawòl sa yo. E se yon kesyon de pawòl Bondye aktive nan lavi m. Nou revoke tout vye pawòl ki te pwononse kont panse nou, kont destine nou, kont avni nou. Se yon kesyon de m aktive pawòl Bondye nan lavi mwen. M aktive pawòl Bondye nan destine mwen. M aktive pawòl Bondye anndan panse m. Epi a midi sa a, epi danse. Bondye kenbe pawòl li. Bondye fidèl. Èske w la, hein? E wikenn li ye. Ba Bondye glwa non. Gen vye pawòl yo te pwononse, yo kondane. Gen pawòl yo te pwononse, yo kondane, m di w. Balanse men w non. Egzakteman, se pa pi kòb, se pa plis kòb nou gen pase w, se pa byen pi byen pase w, men Bondye fidèl. Donk, ou menm ki t ap tande emisyon sa, nou priye pou ke Bondye beni w davantaj. Nou priye ke Bondye fè wout avè w davantaj. Nou priye ke Bondye pa janm sispann vide gras nan lavi w, paske w te dakò tande emisyon sa. M deklare sou lavi w, tout vye pawòl kondane, epi pawòl Bondye aktive nan lavi w. Pwomès Bondye aktive nan lavi w. Pa bliye se wikenn li ye, fè atansyon kote ou prale, nan sa w ap fè, prepare semèn ou, paske tout vye pawòl yo, yo kondane, tout vye pawòl yo, yo kondane, epi w aktive lespri w avèk les paroles de Dieu, les promesses de Dieu. Prepare kè w pou al benefisye, pou al viv la grâce de Dieu, la bonté de Dieu, la miséricorde de Dieu, paske w aktive sou lavi w les promesses de Dieu. M pran pawòl Bondye te di w, li aktive kounye a. Pran pawòl Bondye te di w, li aktive kounye a. Yon sonj ou te fè, Bondye te moutre w, l ap fè wout avè w. Bondye te moutre w, l ap beni w davantaj. Bondye te moutre w, l ap marye w. Bondye te moutre w, l ap deplase avè w. Bondye te moutre w, l ap fè w viv bèl bagay. Bondye te di w, l ap fè w eksperyans avèk ou. Enben, kounye a la menm, li aktive sou lavi w, epi l gon vitès ladan l. Li aktive sou lavi w, epi l gon vitès ladan l. Pawòl Bondye aktive sou lavi w, epi l gon vitès ladan l. Pawòl Bondye aktive sou lavi w, epi l gon vitès ladan l. Mwen deklare, menm jan limyè a pa t ka reziste, menm jan limyè a pa t ka kanpe ankò, paske Bondye te rele l, li te di ke la lumière soit, et la lumière fut. Mwen pwoklame e mwen deklare, o non de Jezikri, ke tout pawòl Bondye te pwononse, ke tout deklarasyon w te resevwa, ke tout pwofesi w te resevwa, ke tout sa w te resevwa nan men Bondye, se pou yo kouri avèk vitès. Se pou yo kouri avèk vitès. Se pou gon vitès ladan l, pou yo akonpli. Balanse men w, danse pou Bondye, louwe pou Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye avèk ou, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè wout sou lavi w. A la prochèn, Bondye beni w, pataje l, kòmante, voye demann de priyè yo e pataje temwanyaj yo, paske nou si e sèten ke Bondye ap fè wout. Bondye beni w, Bondye avèk ou. A la prochèn. Gade! Ou pral danse nan stil ki bon pou ou, wi.